envesti paske y ap fè Ayisyen pase mizè, mwen yo pa fè m pase mizè non mwen. Ayisyen ap fè pase mizè paske yo anmède kò yo. Bon men pwòp peyi nou nou pa ka dirije, nou rive lòt bò a la. Lè yo rive lòt bò a la, Fantom gon barbershop, e chita bwè kleren, fè bri wi. Menm jan yo ap fè a wi, y ap pise nan lari a, e moun yo pa peyi y ap fè. E nou menm k ap fè fatra. N ap kouri pou kidnapin, epi kounye a n al nan peyi yo la, n al fè krèy, n al fè bagay. Se pou yo pimpe yo tounen. Donk ou dakò avèk. Wi, m konprann sa w di. Paske ou panse Kanada l ap dakò, Etazini ap dakò pou fè sa yo vle? Non, moun ap fè peyi, se nou k p ap fè peyi. Afè mwen, o, m pa pral lòt bò paske y ap fè Ayisyen mal. Ayisyen, bon, Ayisyen ap fè pwòp tèt li mal, zanmi. Bon, Ayisyen ap fè pwòp tèt li mal, wi, menn. Nou chita la Sendomeng, nou p ap regle anyen. Kounye a, mwen m pral poste, wi, zanmi, gad jan Dominiken ap fè n pase mizè. Y ap fè n pase mizè, se paske nou pa pran responsablite nou. Yo ban nou lajan Petro Caribe, nou pran l, nou boule l, nou fè sa n vle. Epi kounye a sa n ap di la a, yo menm yo te ba yo l tou, yo fè metwo, yo konstwi peyi yo. Sa vle di, chak, mwen menm m pa ba w verite, mwen si m ta, si yo ta ban m dwa pou m peze yon bouton, pou yo pimpe tout Ayisyen nèt Sendomeng, pou yo tounen Ayiti. Bon, ata sa te fèt lòt bò a m t ap tounen yo. Pou y al nan gang nan la a, pou yo konprann ke olye w ap kouri pou mizè a vin nan mizè a la, ou t ap kouri pou bandi an, vin la a. Lè yo lòt bò a, kisa yo fè la? Se ranse y ap ranse. M di w Fantom gon barbershop la a. Chita bwè kleren. Menm sa ap fè Ayiti a, y al repwodui l nan peyi moun yo. Men moun ap fè peyi, zanmi. Sendomeng, se touris lan, wi, ki fè peyi ap mache. Nou menm, kisa n fè? Se gang n ap bay pale. Se gang n ap fè. Gon patnè rele Izo. On bandi, wi. Nèg la di, kounye a l mafya, wi. Oh, moun ap di, oh, mezanmi, yon chèf la gang. Gang nèg lan ye k ap kidnape moun, li di w sa, wi. L ap fè videyo kounye a, se li tout moun ap poste. Abinader, m pa konnen kòman rele nèg sa. Si w gen telefòn prezidan, ban m ni, m pa, bon, m pa pale espanyòl. Si m pale anglè, m t ap di se, pi, m t ap di l, kòman m ta di bagay sa? M pa konnen kòman m di sa an espanyòl. M t ap di, pou l pran tout nèt, voye yo ale Ayiti. Zanmi, m t ap kite sèl nan moun tankou Bòs Louis nan ki sa w ka al envesti sot Etazini, Kanada. Men tout enpav sa yo nèt, Yo gen moun, m gen yon bann zanmi yo y ap fache, yo ap gad videyo sa ap fache. Men, m pa, moun k ap fache a se moun ki pa bon an. Gen de gen ti jèn ki Sendomeng. Y al etidye la, ap fè afè pa yo. Men kounye a pi fò yo tonbe nan krèy. Sa k terib Sendomeng nan kounye a. Dominikèn yo se yo t konn ap bay moun plezi. Kounye a men Ayisyèn yo anpeche, kounye a Ayisyèn nan kò yo pi wo, yo anpeche yo jwenn sèvis. Yo anpeche yo fè kòb. Sa vle di ke lè y ap kouri dèyè yo. Zanmi, Ayisyen an pa bon menm non menn. An ou konnen ou pa konnen n pa bon? Si Kanada pa t yon gwo peyi, nou pa t pran tout Ayisyen nèt ki genyen an Ayiti. Pran yo. Epi pran tout Monreyal oswa tout Kebèk la. Retire tout moun nèt ladan l. Oswa retire nan Florida, retire tout moun nèt nan state Florida. Pran tout Ayisyen yo lage yo la. Ou wè jan Florida bèl la? Ou wè jan Kebèk lan bèl la? Nan 6 mwa y ap fè l tounen tankou Site Solèy paske se nan may yo, tèt yo sal menm, lespri yo sal. Daprè ou menm, poukisa kòmsi peyi an konsa? Sa di, on peyi konsa n pa ka ranmase fatra? Nou fyè, on premye pèp nwa ki endepandan, kisa n regle? Nou tiye Jovenel la pral gen 1 an, sa n regle? Se gang n ap bay valè. E sa vle di, m pa konn si w konprann non menn. Sa vle di pèp sa, kounye a m pral fè solidarite ak on nèg la k chita, yo pa ka fè festival la e Ayiti, y al fè l Sendomeng. Ou wè sa Shabba t al fè madan Shabba, yo batay, y ap fè tenten. Èske w wè yo pa.